Frères et sœurs dans le Seigneur, nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Nou di w byenvini sou emisyon pa w la ki se Remontan Spirituel. Jodi an se yon reyèl plezi pou m pote mesaj nan emisyon sa a. Nou di w rete atantif, ke Bondye beni w. Avan nou kòmanse mesaj nou, n ap fè yon kout priyè pou n envite Bondye, pou n envite Jezi vin pran pa nan emisyon sa a. E kote w ye an, koube tèt ou, fèmen zye w, n ap priye pou ou. Céleste Père Jésus, Papa n ki nan syèl lan, nou di w mèsi dèske ou ba nou opòtinite pou n kapab la, pou n ka prezante pawòl ou. Pèmèt ke nou kapab kanal pa lekèl ou pral devèse benediksyon w, ke ou pral devèse mesaj ou pou sèvant ou ak sèvitè w k ap koute la. Se konsa nou priye w dans le nom du précieux Jésus-Christ qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Sijè mesaj nou jodi an, se ke pa jije pwochen w. N ap repete pou ou, se pa jije pwochen w. E vèsè ki akonpaye mesaj sa a, nou jwenn li se nan 1 Korentyen 4 vèsè 5. Se Pòl ki te di pawòl sa a. N ap li pou ou. Li di konsa ke, C'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps jusqu'à ce que vienne le Seigneur. Il mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres et manifestera les desseins des cœurs. Et alors chacun recevra de Dieu la louange qui lui est due. Pyè t ap egzòte kretyen yo pou yo pa jije. Pyè t ap egzòte moun alepòk yo pou yo pa pote yon jijman sou pwochen yo, sou lòt moun y ap wè nan sosyete. E sa pouse nou a chèche siyifikasyon mo sa a, ki se jijman, ki se jije yon moun. Ki sa ki jije yon moun? Nou wè ke lè w jije yon moun, se lè ke ou pote yon santans sou moun sa a. Ou pote yon avi sou kalite fizik oubyen moral ke moun sa a genyen. Men nan Bib la, Jezi, li egzòte nou pou nou pa jije. E nou pral wè pi devan poukisa pou nou pa jije pwochen nou. Yo rapòte nou istwa de yon fanm ke yo te pote, yo te bare fanm nan nan adiltè, epi yo pote l bay Jezi. Mesye yo ap rale fanm nan, yo pote l bay Jezi, yo di, Jezi, men nou kenbe fanm sa nan adiltè. Daprè lalwa, se pou n lapide fanm sa la menm. E nèg yo t ap atann repons Jezi fas a sa. Epi, nan istwa a, yo di nou ke Jezi, li te bese atè, epi li kòmanse ap ekri. Epi apre sa, li kanpe, li di ke moun ki pa peche a, voye premye wòch la. Ha, se yon pawòl ki fò! Petèt sa Bondye t ap ekri atè an, se te peche moun ki ta pral voye wòch yo. Paske yo di nou nan istwa ke lè Jezi fin di sa, ke konsyans moun yo te repwoche yo. Antanke pechè, yo vin wè ke yo menm, yo pa kab voye wòch sou sè a. Ebyen, se menm jan pou ou menm, se menm jan pou mwen menm avè w. Frè e sè, devan Bondye, nou tout se pechè. M ta renmen ou konprann sa m ap di w la. Devan Bondye, pa gen yon youn ki jis. Devan Bondye, nou tout se pechè. A, wa imajine w yon enstan ke yon pechè, e li rete pou l ap di ke akoz de tèl moun se pechè li ye, oke, Bondye fò voye moun sa nan lanfè. Akoz ke tèl moun sa, li fè tèl peche oubyen tèl moun sa, li se yon vòlè, tèl moun sa, li fè adiltè, Bondye, se lanfè pou voye moun sa, se nan lanfè pou voye moun sa. Ou imajine w Bondye k ap gade ou menm ki se yon pechè, k ap gade ou menm k ap pote yon santans sou pitit li. Ah, mon frè, li pa bon pou jije. Li pa bon pou jije. E nou menm rankontre de ka de moun ki aji, ki jije two vit. Ki jije a lenstan menm. Yo pa chèche konnen poukisa, yo pa chèche konnen koz ni efè. Yo rive devan sitiyasyon, y aji. E nan, m envite nou ouvè Bib ou, nou n ap wè, se nan pasaj sa kote Pòl t ap pale, Pòl di konsa, Ne portez pas de jugement prématuré. Se nan 1 Korentyen 4 vèsè 5, kote Pòl t ap pale. E Pòl, li rekòmande nou pou n pran reteni devan on jijman. Ki vle di, lè w wè, menm si kè w ta anvi oubyen lespri w ta anvi jije moun nan, fò w pran on ti reteni pou w reflechi, pou w di, mwen menm ki pechè, kòman m ta vle on bagay ki mal pou lòt la ki pechè? Frè e sè, gade, pa jije sou le kou de l'émotion, pa jije sou le kou d'un santiman vif. Yo rapòte nou istwa de yon dam ki pa t ka gen pitit. E dam sa, li menm avèk mari li, bon, yo te al kay doktè, yo wè yo pa ka gen pitit. E yo sa te ba yo lapenn anpil dèske yo wè ke, bon, yo eseye, yo pa ka gen pitit. E dam sa, li te achte yon chyen nan kote yo gade chen yo, li achte yon chyen, e dam sa te gen anpil konsiderasyon pou chen sa. E apre 2, 3 ane, dam sa, pa la gras de Dye, li te vin arive fè yon pitit gason. Bon, fanmi an, ou konnen ke lè pa t gen pitit, epi vin gen yon pitit, e fanmi an te vin an jwa, fanmi an te gen yon pè ladan l. Men, e relasyon ke li te gen a chen an, chak jou, lè l vin sot travay, li jwe a chen an. Bon, relasyon sa kòmanse yon ti jan ralanti, paske ou konnen li gen timoun nan, li bay timoun nan plis tan. E chen sa, chen an te kòmanse ap plenyen toutan, chen an ap fè, e ou konnen chen yo, e yo konprann santiman. E on jou, pandan on dimanch konsa, epi yo te gen on barbecue yo t ap fè deyò a. Epi mesye an, ki se mari fi an, li wè chen an k ap vini, epi li wè san nan bouch chen an. Paske li te kite chen an anndan avèk ti bebe an. Bon, mesye an, sou le coup de l'émotion, li wè on bagay konsa, ou imajine ou ta kite on pitit ou, ke ou gen lontan, w ap priye Bondye pou gon timoun, epi ou wè san konsa nan bouch chen an, ah, mesye a fache. Epi l ale, li rale zam li, li tire chen an premye fwa, li tire l on dezyèm fwa, li tire l on twazyèm fwa. Epi apre, lè misye on ti jan kalme l, paske pou li menm, kòmsi tout bagay fini. Epi lè l rantre anndan, epi li wè ti bebe an. Oh, se yon emosyon pou li menm. Li di, oh, enben kote tout san sa sòti? Epi lè l al gade, li wè yon gwo koulèv bò kote kabann li te mete ti bebe an. Ah, mwen pa bezwen di w ki emosyon ki rive mesye sa pou l wè akoz de yon jijman twò rapid, akoz de yon jijman twò sou lemosyon ke l tiye chyen an ki fè yon byen pou li. Se menm jan, gen anpil koup ki kraze konsa, gen anpil fwaye ki kraze konsa, gen anpil zanmi ki pèdi konsa. Nou jije sou le coup de l'émotion. Bondye di nou pa jije pwochen w. Pa jije pwochen w. Paske nou tout se pechè. Antanke pechè, ou pa ka vle yon bagay ki mal poutèt moun sa li fè yon lòt bagay. Paske nan vèsè sa, nan Jak, li di, Qui es-tu pour juger ton prochain? Nan Jak, li di, kiyès ou ye pou jije pwochen w lan? Se sèl Bondye. Menm jan nan vèsè nou te li anvan an, li di nou ke se lè jou jijman an. Se la Jezi pral fè jijman final la. Se la Jezi pral jije pou l di ke, ha, men sa w te fè ki mal. Ha, men sa w te fè ki byen. Men pandan nou sou tè a, menm Jezi li pa jije nou. Pandan ke la, se li menm ke a chak fwa nou peche, nou mande Jezi padon. Jezi li tou prè pou l padone nou. E tèm sa li pèmèt mwen wè, li ban mwen yon revelasyon. E m kwè nou sonje istwa ke lè yo t ap klouwe Jezi, e te gen de moun sou kwa. Te gen yon mesye yo te klouwe sou agoch li, te gen yon mesye yo klouwe adwat li. Se te de brigan. E mesye, ah, m pa kache te di w, anba solèy sa, yo fin bat nou, epi yo pèse nou avèk klou, yo klouwe n sou yon kwa. Solèy la cho. E lòt mesye ki te bò kot Jezi an, li di Jezi, bon, si se pitit Bondye w ye vre, desann sou kwa a, aji. E sa pèmèt mwen konprann, se ke misye pote yon jijman. Li di, se kòmsi misye te ka di ke si se vre pawòl w ap di an, si se vre se pitit Bondye w ye, si se pa yon enpostè w ye, men fè tèl bagay. E lòt la ki te adwat Bondye, e Jezi sou kwa a, li di, men Jezi pa fè anyen, li pa merite anyen. E li di Jezi, silvouplè, gen pitye pou mwen. Sonje m lè w va anwo a la. E Jezi te reponn li, kounye a menm, wa va akote m nan syèl la. Sa se yon bèl egzanp ki montre kote yon jijman nan dènye segonn pou mesye yo mouri, yon jijman ke lòt la fè, li pèdi nanm ni, li pèdi tout lavi l. E akòz don bon chwa lòt la fè, li rekonèt peche l, li rekonèt eta ke l, nan eta ke l pa bon. E li rekonèt ke li menm li pa ka jije Jezi. Li rekonèt li menm li pa ka pote yon jijman. Paske li menm li se pechè. Paske li menm li pa merite anyen ki bon. E Jezi, li menm ki sonde mwa, li sonde kè, li sonde zo. E li wè ke lòt mesye an, li se verite, lòt brigan, se verite li t ap bay. E Jezi te sove mesye sa. Mwen egzòte w, frè m. Mwen egzòte w, sè m. Pa jije. Paske nan Bib la, li di w, ou pa, kiyès ou ye pou jije? Kiyès ou ye pou gade frè w la, pou di l li merite lanmò? Pou gade sè w la, pou di l ke li merite pou l al nan lanfè? Pa jije. E Jezi, li menm, li p ap jije w. E Jezi, li menm, l ap gen konpasyon pou ou menm, pou sa ou fè ki mal yo. Se rekonèt tò, rekonèt sa w ki fè. Si mwen pa di ke pou, kòmsi pou, akoz ke m di ke ou pa jije, se pa lage frè. Si w wè frè w ap fè yon bagay ki mal, se pou egzòte frè w. Se pou di l ke men kote dwa chemen an, men kote chemen ki mennen nan syèl la. Paske se konsa Jezi montre nou. Jezi, pa gon kote nan Bib la ke ou wè kote Jezi t ap pale yon moun pou di l, pou l te di moun nan ke ou menm ou pa bon, ke l te di moun nan ke ou menm ou merite lanmò. Men l te di moun nan ke genyen plas pou ou. Si w vle chanje, gen plas pou ou nan syèl la. Si w vle chanje, men kòman, men ki chemen pou fè. E se egzanp sa a pou nou genyen, frè e sè m. Se egzanp sa a pou nou genyen, frè m k ap koute m la. E ve kè m pou ou, se ke pou nou chanje atitid nou fas a pwochen nou. Chanje atitid nou fas avèk frè k ap koute nou. Nan moman sa a, koube tèt ou, nou pral priye. Nou pral mande Bondye padon dèske nou two souvan nou jije moun ki nan antouraj nou. Two souvan nou pote de fos alegasyon, nou pote de fos pawòl sou moun ki nan antouraj nou akoz de jijman nou. Nou pral priye, nou pral mande Bondye padon. Paske si w ap jije frè w, si w kontinye ap jije sè w, Bondye l ap jije w menm jan. Bondye l ap jije w menm jan. Bese tèt ou, nou pral priye. Adorable Père, Dieu fort, Dieu grand. Men nou vin devan w, pa paske nou fò, pa paske nou diy, men paske w te voye pitit ou an mouri pou nou menm ki se pechè. Adorable Père, nou mande w padon dèske two souvan nou jije frè nou, two souvan nou jije sè nou, e devan de seri de sitiyasyon, olye ke nou pou nou mande w direksyon, olye ke pou nou chèche sajès ou, nou jije. E nou jije, defwa nou jije mal. Nou pote de pawòl ki mansonjè, de pawòl ki pa bon. N ap mande w, Senyè, vin lave nou, Senyè. Vin fè yon travay nan kè nou, nan lespri nou, Bondye. Ede nou, Senyè, pou nou chanje nou menm. Apre, Senyè, pou nou kapab egzòte lòt yo, Bondye, ki nan erè, Jezi. Silvouplè, Papa, fè travay sa anndan nou, Senyè. Fè travay sa nan mitan moun sa yo k ap koute m la, Jezi. O, Bondye, twò souvan, nou jije, Bondye. Men n ap mande w, Senyè, silvouplè, ede nou, Senyè, e tire gwo choukèt bwa sa ki nan zye nou an. Ede nou retire gwo choukèt bwa sa, Senyè, ki anpeche nou wè, Senyè, wout sali a, Senyè. Silvouplè, se konsa n priye w. Se pa paske nou diy, se pa paske nou bon, men se paske w te voye Pitit ou a, Jezikri, vin mouri pou nou, pou n ka gen lavi etènèl. Amèn. Nou remèsye w dèske w te pran tan w pou w koute pawòl Bondye. Nou swete ke pawòl sa a kapab jèmen nan lavi w, ke l kapab pote fwi. Nou di w ke Bondye beni w, a la pwochèn.